6 bagay depi w gen, fanm yo ap plis renmen w, fanm yo ap plis atire pa ou. Toudabò avan m pase a videyo a, m ap envite w. Premyèman, fanm yo renmen on nèg ki egoyis. Sa vle di on nèg ki prè pou fè bezwen i pase avan tou, kèlkeswa bèy i te ka ye, ki prè pou fè bezwen i pase avan fanm nan. Alaplas, ke jan de nèg sa yo, yo prè pou yo sakrifye tout sa yo gen pou on fanm. E lè yo fè sa nan 99 pousan dè ka, sa pa mache. Fanm yo renmen on nèg ki egoyis, on nèg ki pap mete yo sou pyedestal, ki pa prè konsidere fanm nan siperyè a li, on nèg ki mete tèt 1 anwo, epi fanm nan vini aprè i, fanm nan vini anbè i. Epi on nèg k ap mete fanm nan sou on pyedestal, epi on nèg k ap konsidere fanm nan siperyè a li. Ou panse lè w mete fanm nan siperyè a ou, se lè sa l atire pa ou? Ou panse se sa yo renmen, men an reyalite non. Ou ka toujou tande yo di w pou w pa egoyis, blablablabla, men an reyalite, wè a ke fanm yo, se lè w egoyis ou vòlè kè a yo. Alò, bat pou w egoyis. Men lè m ap pale de egoyis la tou, fò w fè ak kontwòl tou. Fò se yon bagay sa vle di ou pa 100 pousan egoyis tou non, oke. An nou di ou 50 pousan egoyis, 50 pousan ou pa egoyis. Paske depi w panche yon bò twòp nan balans lan, balans lan p ap ekilibre. E ban m di w, wè sediksyon, se yon game ou dwe metrize. Ou dwe tèlman metrize, sa vle di ou dwe ekilibre ladan. Pa gon kote ou panche plis, pa gon kote ki moute plis. Sa vle di tou de dwe egal. Tout bò yo dwe egal. Epi dezyèmman, on nèg ki ka di fanm nan non. Konnen ou konnen se yon bagay ki ra pou jwenn pou on nèg arive di yon fanm non. Menm pou yon ti bagay banal, an nou di nèg la pa ka rive di fanm nan non. Bon, sitou depi fanm sa bèl, l ap difisil pou wè nèg sa rive di fanm nan non. Kenenpòt sa fanm nan di, se wi, amèn. Ou panse lè w ap fè jan de tenten sa yo, ou panse lè sa sa vle di, ou panse lè sa fanm nan ap pi renmen w paske ou obeyisan? Men non, fanm nan ap wè i pa granmoun an kòman w fè obeyisan a li konsa? Se sa a granmoun an ou te dwe obeyisan, men malerezman nèg kounye a yo, yo plis obeyisan a yon fanm ke a pwòp granmoun a yo, ke a pwòp manman yo. Alò, si w te konn fè sa, evite fè tenten sa. Depi se yon bagay fanm nan mande w, pa egzanp, ou pa kontan, oubyen w pa dakò, pa nan eseye, pa egzanp, apre di, oh wi, non! Depi w pa dakò, di non, pwen ba, oke? Fanm nan mande w tèl bagay, ou pa ka, ou di w pa ka. Lè w di w pa ka a tou, m pa pale de nèg, lè yo di fanm nan non, kon fanm nan woule tete a yo dakò a non. Non, e pa de bagay konsa m ap pale. Men m ap pale de nèg, lè w di fanm nan non, menm lè fanm sa ta woule de boul grenn w, ou rete sou menm desizyon an, non, pwen ba, NON. Alò, bat pou w ka di fanm yo non. E lè w di fanm nan non, dèfwa fanm yo, se tèste y ap tèste w wi pou yo wè si w ka di yo non. Paske yo konnen majorite nèg y ap pale ake pa ka arive di yo non. Alò, lè yo jwenn yon nèg ki reyisi di yo non, pa yon bagay atiran pou fanm yo konsa. Alò, bat pou gen karaktè sa, oke? Epi twazyèm bagay, yon nèg ke tout moun respekte. Ou konnen, lè w wè yon fanm vin pale ak ou, sa pa vle di premye jou i pale ak ou la, se premye jou sa i wè w non. Se premye jou sa l ap swiv ou non. Non, okontrè, wè avan yon fanm vin pale ak ou, oubyen avan fanm sa apwoche w, fanm sa swiv ou depi dè mwa. Li ka pran dè mwa oubyen dè semèn. Fanm nan ap swiv konpòtman w nan sosyete a. L ap gade kòman moun yo pale ak ou e kòman ou pale ake moun yo tou. Kòman ou entèraji ake moun yo. Èske moun yo respekte w oubyen èske moun yo ka mache sou ou? Èske w kite moun yo mache sou ou? Se lè fanm nan gade, i wè w s on nèg, moun pa ka mache sou li. Depi moun yo rive devan w, an nou di tout moun yo prèske koube devan w. M pa pale de koube an tèm bèy espirityèl non, tankou se Bondye non. Non, e pa nan sans sa. Men, sa vle di moun yo tèlman respekte w, sa vle di yo p ap oze manke w dega. Gen de bagay yo p ap oze di w. Se tout sa ki atire fanm nan. Pase wè fanm yo, y ap chèche on nèg ke tout moun respekte, on nèg ki ka pwoteje yo kont kèlkeswa difikilte k ap rive a. Men imajine w, lè fanm nan gade i gon nèg nan men i, pèsòn moun pa respekte i, kèlkeswa moun ka di nèg la sa i vle, nèg la pa ka defann tèt i, ou panse fanm nan ap ak ou? Ou pa wè majorite nèg sa yo, nèg ki fèb yo, ou janm wè nèg sa yo gen fanm? Non, se paske yo twò fèb. Se sa k fè yo toujou di konsa, ò fanm yo atire pa bad boy. Ou pa souvan wè fanm yo plis renmen ret ake bandi. Poukisa ou konnen yo plis renmen fè sa? Yo fè sa an tèm de sekirite. Ou wè pa egzanp, si yon lòt nèg panse l ap ka ba yo presyon, w ap tande fanm nan di konsa, lè y rele mare y pou li. E depi nèg la konnen mare y se bandi, kisa y fè? I lage pye y. Lè m pale de bad boy la tou, m pa di pou w vin bandi tou non. Non, e pa sa m di. Men pou w gon sèten karaktè. Sa vle di menm lè w pa bandi, men tout moun respekte w. Epi pou fè moun respekte w tou, ou konnen respè a, Se kòmande pou kòmande respè a. Alò sa w pral fè, si moun yo pa ka respekte w, w ap oblije moun sa yo pè w. On bagay yo pè, yo p ap janm oze manke y dega. Oke. Epi katriyèmman, fanm yo renmen on nèg ke tout fanm ta anvi gen. Ou pa souvan remake, lè w selibatè, pèsòn fanm pa vle w, ou prèske pa wè fanm ki atire pa ou. Men kou ou gen yon ti mennaj, ou pa wè tout fanm ki gentan atire pa ou, tout fanm ki gentan ap voye siyal ba w, sa vle di ke yo enterese a ou kounye a. Ou panse se pa aksidan sa fèt, men non, fanm yo sa k atire yo, se lè yo gade yo yon lòt fanm arive ak ou. Ki di yon bèy yon lòt fanm arive gen, sa vle di bèy la bon. Kisa fanm sa jwenn nan ou? Se sa ki atire lòt fanm yo sou ou a. Alò, menm lè w gon fanm, w ake. Sa vle di bat pou w toujou dezire pa lòt fanm, pou lòt fanm anvi gen w. E ki di toutan lòt fanm yo anvi gen w, toutan fanm nan w ake a tou, toutan 1, l ap fè plis jalouzi, 2, toutan l ap chèche pou l plis kenbe w nan relasyon an, paske l ap konnen imedyatman li kite w, entèl gentan pran w. Li kite w pou 1, Jessica gentan ranplase l pou 2. E fanm yo pa renmen lè yo ranplase twò rapid. Yo toujou ap atann lè yo kite yon nèg, sa vle di pou nèg la pa rete fè nenpòt 2, 3 zan ap tann yo, si li pa jwenn yon fanm. Men lè fanm nan gade yon dal lòt fanm vle w pandan lakou la wè fanm sa, l ap difisil pou fanm sa kite w, kèlkeswa sa w te ka fè l la. Alò bat pou dezire pa lòt fanm yo. Travay pou lòt fanm yo ka dezire w. Kòman w pral fè sa? Si w pa yon bon fizik, w ap amelyore fizik ou. W ap vin pi atraktif pou fanm yo. W ap vin pi atiran pou fanm yo. Epi senkyèm bagay, fanm yo renmen yon nèg ki ka ba yo tout tip demosyon. Lè m pale de emosyon, m pale de jwa, tristès, jalouzi, kolè. Yon nèg ki ka ba fanm nan tout tip demosyon sa yo. Ou ka toujou tande y ap di w konsa, sa vle di pa chèche fè fanm nan fache. Ou panse lè w pa fè l fache, se lè sa an nou di fanm nan pral plis renmen w. Men an reyalite, kaka k ap fèt. Paske ban m di w, majorite fanm ki vin atire pa mwen, oubyen m te ka di renmen, majorite fanm sa yo se fanm nan kòmansman m te fè fache deja, se fanm m te gen kontak yo deja. Lè m fè yo fache, yo fache, yo joure, yo tire pye, m pa kenbe anyen de sa. Epi apre, lè m gade, apre kèk semèn oubyen kèk mwa, m wè fanm sa yo kòmanse atire pa mwen. Men lè bagay sa konn ap rive m, mwen m pa janm konprann. M pa janm konprann kisa k ap pase. Se lè m vin gade, chak fanm m fè fache, apre 2 semèn oubyen 2 mwa, yo vin atire pa mwen. Ou konnen fanm yo emosyonèl, sa vle di toutan w ap ba yo emosyon, toutan yo plis renmen sa. Ou pa wè pouki madanm a kaka kite kaka? Se paske kaka pa janm twonpe y. E pa fòseman twonpe fanm nan pou bay emosyon non. Non. Men pa egzanp, lè w ka fè fanm nan fè jalou, kòman w pral fè pou w fè y fè jalou? Lè y gade lòt fanm vle w. Lòt fanm vle vin pale ak ou e y wè lòt fanm ap pale ak ou. Menm lè sa w te kab di ak fanm nan, stil rete pwofesyonèl, i pa bezwen konnen, sa sifi pou y fè jalou. Epi dezyèmman tou, lè fanm nan ou ka fè y fache. Menm jan w fè y fache a, ou fè fanm nan fache jodi, demen ou ka fè kè y kontan. Demen y kontan, apre demen ou fè y tris. Sa vle di w ap jwe ak emosyon a fanm nan. Pa gen bagay fanm yo renmen konsa, on nèg ki ka jwe ak emosyon a yo. Alaplas de nèg ki prè sèl sa pou yo fè, fè fanm nan souri 24 sou 24. Majorite nèg sa yo k ap fè bèy sa, ou pa toujou wè yo nan friendzone? Hein? On nèg k ap fè on fanm souri tout lasent jounen, ou pa toujou wè yo nan friendzone? Yo vin sèvi la kòm on kloun. Lè fanm nan tris, sa vle di lè lòt nèg la fanm nan pousuiv la fè fanm nan tris, nèg sa yo vin sèvi pou yo fè kè a fanm nan kontan. Alò evite fè tenten sa, si w vle atire plis fanm. Epi pa bliye i pa twò ta pou devni yon vrè òm. Il suffit ke w abòne.